Mezanmi, sè dènye tan, bagay yo pa jwe an favè bandi yo ditou. Bagay yo pa jwe an favè nèg ki sispèk devan lapolis ditou. Jean Ernest Muscadin, nèg fè a, frape nan Miragwàn. Tande wi, misye frape jodi an la. Zanmi entènot, ban m yon ti dlo. Ou pral tande koze. Mezanmi, jodi an la, gen yon sitwayen ki rele Junior Civil, alyas Klou Beton. Misye t ap pran direksyon Pò Sali. Malerezman pou sitwayen sa, rive l Fondènèg, l al pantan bab pou bab ak Jean Ernest Muscadin. Men ekoute, nèg sa, lè w kwaze avè l, depi w pa kòrèk, ranje kò w. Depi ou sispèk, ranje kò w, paske l ap rive sou ou nenpòt jan. Ebyen, medam, mesye, selon enfòmasyon nou genyen, misye ta yon nèg ki t ap pran direksyon Pò Sali. Yo jwenn plizyè katouch mare nan yon mouchwa ble nan pòch li. E gen anpil enfòmasyon y ap sikile de misye la, kòmkwa misye ta fè pati de yon gwoup gang. Men n ap vini ak plis detay pou ou toutalè. Zanmi entènot, ban m di w yon ti bagay tou kout. Ase souvan, lè nèg la nan gwoup ame, sa vle di antre parantèz gwoup bandi, yo toujou blende. Lè m di yo toujou blende, pou Ayisyen ki konprann, yo toujou double po yo. Men pou double po w, gen de bagay fòk ou fè. Tande byen sa m pral di w la. Sa a se analiz n ap fè. Kisa l ye? Nèg la gen dwa ale kay on anperè, jan yo rele yo ougan, nan bon tèm kreyòl la, l ale ak katouch 9 milimèt, katouch M4. Se yon egzanp, se analiz k ap fèt. Katouch sa yo, se yo menm yo pral moute. Medam, mesye, depi nèg la sou devosyon l, ou mèt kòmanse pete bal M4 ak 9 milimèt sou li, an verite, li p ap janm pran. E ou ka tire lòt plon sou li, l pa pran tou, paske l gentan andyable. Lè konsa, nèg yo y ale an pwovens ak bal yo. Sa vle di, nèg la gen dwa ale ak bal M4, bal 9 milimèt, paske l konnen lapolis oubyen nèg li anfas yo, se bal sa yo itilize plis, l al avèk bal sa yo. Lè konsa, ebyen, bal sa yo fè resèt avè yo. Epi nèg sa a li menm kounya la, l ap met moun atè, li envensib jiskaske lapolis rive met men sou li. Antouka, Jean Ernest Muscadin mete dòmi nan zye misye. Klou Beton nan moman an la ki rejwenn kòlèg zanmi entènot, men tande, ou pral etone tande kijan e kòman Muscadin fè pran misye. Tande sa. E vwala e zanmi entènot, deja e komisè Muscadin li menm ki frape nan Miragwàn ankò. Nou konnen Miragwàn li menm pa gen kote pou li kache ebyen bandi. Deja komisè Muscadin li menm li deplwaye maten an la e nan Miragwàn e deja nou gen repòtè nou ki sou plas e nou pral gen ansanm avèk nou. Deja zanmi m ou ansanm avèk nou, di nou de kwa il en est e deja komisè Muscadin li menm ki frape maten an la, deja yon bandi tonbe. Ou sou plas, eksplike nou sa k pase a. Alo studio, alò mwen salye tout moun, tout moun ki sou panèl la. Ebyen jan sa ap dewoule la nan Miragwàn, sitiyasyon ki konplike, konplike. Alò jan Muscadin di l la, Miragwàn li rete simityè pou tout bandi ki ta vle vin etabli baz yo nan zòn sila. Ebyen granm maten lendi 8 kawou 2022 a, gen Junior Civil alyas Klou Beton Muscadin li menm li mete nan pat kasap li. Jenn gason sila ki t ap rantre nan zòn sid ki t ap pase nan jiridiksyon Miragwàn li menm pou l t ale nan fèt, pou l t ale nan fèt. Alo? Alo? Alo, studio? Wi, pou l t ale nan fèt Pon Sali, ebyen granm maten an, byen bonè, Muscadin li menm li mete nan pat kasav bandi sila ki t ap travèse. Fòk nou presize pou ou, nan pòch jenn gason sa genyen 2 grenn katouch 9 milimèt yo jwenn ki mare nan yon mouchwa li menm. Men, ki kote bandi sa li menm li t ap sòti? Èske se Pòtoprens, men ki ou pa idantifye nan ki zòn li t ap sòti? Fòk nou di, bandi sa li menm ki te sòti Pòtoprens, ki te sòti Pòtoprens, ki t ap travèse, li t ap travèse jiridiksyon Miragwàn nan pou kapab rantre nan sid la pou l t ale nan zòn Pò Sali, epi yo mete nan pak kasav li. Fòk nou di ke Klou Beton li menm, li sòti nan zòn Fondènèg, li sòti nan zòn Fondènèg, se la ke yo met men sou li, epi yo mete nan pat kasav li. Di nou non, kòm ou sou plas, èske se nan machin nan menm Muscadin, e bon nou konnen Muscadin li menm li gen kontwòl tout e vrèman Miragwàn nan, èske se nan machin ebyen Muscadin arive mete men sou bandi sa? Alò se yon kout filè, se yon kout filè ki fèt pandan ke li menm li ap travèse pou kapab rantre nan sid la pou l t ale nan fèt sila. Alò se yon kout dwèt ki fèt epi yo mete lapat sou li epi yo mete fen nan lavi bandi sila li menm ki t ap travèse jiridiksyon Miragwàn. Fòk nou di sitiyasyon li menm ki konplike nan zòn sila, konplike, li konplike. Alò moun yo menm gen anpil pale anpil ki ap fèt sou sa, anpil pale anpil k ap fèt sou sa, ki aplodi Muscadin li menm pou bon travay li ap fè. bandi ap fè nan zòn sila, nan jiridiksyon Miragwàn nan. Ok, e bon, èske w kapab dekri pou nou, ebyen, kòman, ebyen, Miragwàn li menm li ye nan moman n ap pale an la? Fòk nou di, Miragwàn li menm, Miragwàn li menm, popilasyon li menm ki gen anpil konfyans, ki gen anpil konfyans nan komisè yo, ki gen anpil konfyans nan komisè yo. Alò, yo di ke depi komisè sa la, anyen pa ka fèt, bandi pa ka soti nan lòt kote pou kapab vin etabli baz yo la, jan ke Muscadin di l la, Miragwàn rete simityè, simityè pou tout bandi ki ta vle vin etabli baz yo nan zòn sila. Fòk nou di ke popilasyon li menm ki tèt frèt, ki tèt poze, k ap vake avèk aktivite yo nòmalman, okontrè ki aplodi, ki aplodi aksyon sila ki fèt la. Nou te gen avèk nou youn nan, ebyen, jounalis nou ki te sou plas nan Miragwàn, kote vrèman komisè Muscadin li menm li frape. Alo? M pa pou kò m, m pa pou kò m, gen lòt enfòmasyon ki enpòtan toujou, m avèk yon lòt jounalis li menm ki la. Ok, ok, ebyen, pase nou, pase nou pou plis detay, pase nou, pase nou. Pase gen bagay, ebyen, popilasyon li menm li bezwen konnen la. Alo, alo. Wi, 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 wi. Ok, wi, n ap di w, e maten an byen bonè, jan e konfrè a di l la, e Junior Civil alyas Boul Beton, e Muscadin, e mete e men kasav li, ale mete dòmi nan je l maten an nan Fo Dè Nèg jodi e lendi 8 out 2022 a, misye t ap travèse t al nan fèt Pon Sali onivo Okay. E nou konnen komisè Muscadin, nou te rele l, li konfime enfòmasyon li rive sou plas nou, jèn gason sa, li blayi atè a, yon mouchwa ble nan pòch li, plizyè grenn katouch nan mouchwa sa, e Galil, e 9 milimèt, e M4, tout sa te nan pòch e endividi sa, e ki se Junior Civil alyas Boul Beton. Pou le moman popilasyon an li vrèman an jwa, yo kontan e tout kout filè sa Muscadin fè ankò yon fwa nan e Miragwàn. Ok, ebyen di nou non, kòm yo jwenn ebyen diferan kalib nan pòch li, èske li pat genyen zam sou li? Kòm ou sou plas, dekri nou kisa, kisa, èske yo jwenn zam sou li? Non, non, yo pa jwenn zam sou li, e jiska prezan se bal jèn gason sa nan e Fondènèg e sou jiridiksyon e e n ap raple w misye gen yon jeans ble sou li e li gen yon mayo manch long e wouj e nwa e ki gen koulè ble ladan l epi misye gen e joni tèt li. Li blayi sou do, misye pran plizyè katouch nan kou, nan tèt, epi tou Muscadin e voye misye bwa chat jiska prezan. Vwala, efektivman, zanmi entènot, nou te ansanm avèk nou 2 jounalis, ebyen ki te sou plas depi Miragwàn, nou t ap enfòme w, ebyen kisa ki ap pase, nou konnen deja depatman Nip lan, ebyen pou n pa di Miragwàn, kote vrèman bandi pa ka sikile, ebyen maten lendi an la, Muscadin stope youn nan bandi yo. Vwala, nou te sou plas pou nou te pote enfòmasyon sa pou ou deja. Mèsi tout moun rete konekte ansanm avèk nou.